Yon te promet nou sekurite kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil, le gang yon men yon fe koze nan la republik. Chef gang Jeff Kanara, laman Sanjou, ak divers lot, mande moun gran nan platon sentral, Aisyen kap travese pou ale Gonaiv, Semak Akaye kwa debouke, pa frekante wout nasyonal si la yo, si non yo ap viktim. Ge divers voice ki pran la ri. Mm -hmm. Yo di nou rat pa kaka, sou ri pa travesse la ri, zan do li pa monte mwa. Nan yes. departman la Tibonit te gen voice, nan departman l'O.S. voice pired, nan depoint rentre nor, ansama vek rentre lespe ya, an ale pale ansama vek venes pou n konen koman situasyon a ye nan departman la Tibonit. Bonjour Vanessa, comment va la vie Bonjour, bonjour Foucault, bonjour Marcus, bonjour à toutes les euh, amies et internautes taxe 69 qui trouvent toujours chaque matin pour suivre le Journal de Haïtien Connecté. Et salut les auditeurs qui sont toujours venus diverses radios, Radio Télé des Radio Explosion, et beaucoup de chapeaux pour Pasteur Oudanis à toute heure-là qui pratiquement, un coup d'envoi par la débattre la Témonite, et puis diverses autres radios suivio pour Bajunaza chaque matin. Donc aujourd'hui, le Foucault, c'est pratiquement un groupe de questions au niveau du département de, de la Tibonite D'ailleurs, tout le monde connaît, niveau de tension qui est dans le département, ça, par rapport à la question de c'est presque chaque jour, chaque semaine, chaque mois. Prend une l'autre dimension, tout ça qui a passé dans le niveau département, qui m'a dit au moins autorité ou garder situation qui vient dans le niveau département latino la pour ne pas jouer à clip au moins. T'as vu ça qui a fait bien, bandit, et basse gangrif et bandit, Koko Yatsan qui s'est allié, et puis ensemble, tu as lancé l'ultimatum pour te dire avec les populations respectivement qui n'ont dans le commune lister, puis quand on met pointe tête de yon, surtout, si puis quand on voit l'école, ses amis, te dit, non, voyez ce qu'il te fait sortir, changer il été annoncé massacre sous zone ça déjà. E tentative la tek di fete pou te pemete te, te gen eleve l'ekol ak paryan ki te viktim. Nan semen ki se passe, se pou sa ki paryan ou bezon tre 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 pridan nan kompotman ki yap genye nan nivou la ou ya. Men, padan wiken nan, e te genye, e titonshon ki tap boule entre de gang ki kontrole ti rivela ti bonite. Se gang palme sa avek gang sa vyan, eh e chans sa pou populasyon, se paryan ka populasyon ki viktim na so nan soti, genyon nan bamb, baz e... Eh, Palmi se kiri ve tombe yon babal, nek sa genyo, mwen se rele ti linet pou ki rezon se poske yon batay pou bagay peyizan yo ki yo role nan san de vil ti rije la Tibonit. Depi yon bon boutan, bandi bas gen kif yo ap chanje strategi e pren lot katye pou konye a, yon gen plizye baz ki yo installe nan san de vil ti rije la Tibonit, se to nan seri de pon strategi ki ka permette se si la polis ap soti. nan komine veret pou yo traverser pou rentre e soti rivye, e mè bandi yo mette baz yo nan ansam dekaye ki yo sezi nan espasa yo ki baye gwo kèk ase avek populasyon, rizati bonisyen nan ki egzije otorite yo pou mwen pou ek kisa ki yo kap fè, pou kap souve si te kreta piye wak, kisa se pedju, nan mè bandi gaz gangi fè, e moun pasis pan kite, si rizalati bonit poske nan touta deni jeyo, yo, yo we presyon apote pi plis, poske bandi yo pa gen kote, yo pa gen limit yo pa gen pes moun ki yo respektè, kaya yo te met gen moun la dayo, yo rentre nan La journée, le monde pour prendre ensemble objet des valeurs que Mounio gain en dedans Kayo et phénomène insécurité qui n'a par la Tibonite qui est nettement différent par rapport avec l'autre zone qui un problème insécurité également. Mais pour Bandibas Grenoufio, il a ignoré que vous la Tibonite dans modèle, exaction qui a fait sous population civile là, n'a pas aller ensemble de ça que vous gain. Pour Gounia, il y a cherché négocier avec Moun qui est dans la troisième section communale, la Tibonite dans localité et Gloin, à il a exigé Mounio pour retourner la Caillou, mais avec un seul. Condition, yon mette en bureau, nan espace tribunal de paix, tiri via la pour pou moun yon vin paye l'agent pou te ke ou gen, ki ap travail. En ka ou yon pas vin paye l'argent, eh bien, yon pas besoin mette point peyo, uh, an de la kai ke ou gen, ki nan de loge. Ça veut dire, ka moun yon construit, te moun yon gen. Vous avez acheté pour l'argent, pour que vous eh bien, les bandits exigent au country, faut que vous payez pour que vous tous les dans le il faut que payent pour pour venir travailler ensemble. Yo, et tout ça, vous a fait sous jeu passif, autorité, qui dans l'État, qui comprennent et que c'est bandits qui sont chefs, parce que vous n'avez pas de que les bandits ont annoncé, la population plus quoi que vous fait, au lieu que l'État, parce que l'État a annoncé que vous avez déployé la police, pour venir mener une opération pour le bandit pour jusqu'à présent, on a dit que diverses unités spécialisées, ou officiers qui sont dans le département de la Tibonite c'est se sécurité. ou yon fè plis exaksyon sou populasyon sivil lan ki pa kon akisen yon dwe adrese yon nan sitè kwen tapye ou akisen tir jè la tibounit ap moun yon ap moun yon bagan kou yon ap moun yon baswak lò pou kon yon se goun moun ki balad ki al nan lopi al chal kol yon nan tir jè la tibounit ita gen rifiral yon pa gen posibilite pou travesse ken aksep pou lal pou danswen ke kal nisesite problem tir jè la tibounit lan yon telman grav li depase aksan grav otorite rapi ou nivou lita atadwe Penseye e lajman laj pou wè ki jè w kapab remedye ak situasyon ki gen nan ti rivye la tibouni tanap. Ki te ti rivye la tibouni pou n'praverse flev la pou n'pren direksyon, ti te ti vase estime akoumen veret pou n'gade kouman aktivite ou teye e pou wiken nan akouman e ouleve pou anteyant. Amsi yo, ansan aktivite veret a toujou ete. et et fwet mè pabliye genyen yon van de tumilanse par rapport avèk konflik ki egziste nan e wou komad ban pi anachan nan desisyon ki wou anvi pran pou le tire polisye Itagyo apre divers denosasyon ki fèd kontyo e nan travè anse machine pou goul ajan mm. e byen mèm polisye Itagyo itilize manipile de mamb nan populasyon pou fè de mouvman spontanè noktun an souè mèm, pou lansè de voyis, ou bè pou moulè kaoutchou nan nwit, pou e, fè konè ke bantik gangri fè gen pou yovin an takè zon nan, lè sa ap pou kap kopkan, ke ajan ita gyo impotant nan koumi nou tè a situasyon sa ap toujou ran, ke veret ap konen di zo, ki patwa kler ki tre sob, apil la moun yo, ap kouye pou yo, pranpil moun pou yo, pou ya l kache, nan li de pou yo kapab, sove pou yo, si tout fwa banti bazi gangrif, avin atake, tout bonvemen pa genyen, kesyon bazi gangrif avin atake, se menm polisye itagyo ki kache, den an goup moun, kap fe si ki le ansan, mesaj avse, visa adives moun, ki nan, si te zima se estime a exije, komiser e gouvenman jiridiksyon senak la, ki kwafe. Koumine veret pou mette aksyon publik an mouvman e cheshe konen ki gout moun, ki kache kap simen la toublai a travye misaj, ki asikile. Pou mater, nap diyo ke citeti basay istime ya, koumine veret, deleve avèk ansan aktivite liyo, kap fonksyone san piyes piyes poublem, e kote timon yo ap nan direksyon pou yal resevo apen. Mem zan gen divest, trebyen, mem zan gen divest san yo ki pa gen kopi yo pran, motosiklet, e ben yo fe parkou yo apye pou y nan, si te dima se estime a ki se koumine veret, nan pekite veret pou n'fon kou dje sou. De zan, pou n'ga de koum aktivite ou ye pou maten, nan ap diyo divers aktivite ou le ve yap fonksyonen, ou ap prekontre divers kabinet ki de jap chaje pou prek direksyon pou veni veret edi veret pou yo wens yo kap desen pou yon rentre seman, pou yal regle aktivite ou, et aktivite l'ekol yotou, yap kapousu, pou ap prekontre divers l'ekol nan de zan, ki ap pren direksyon pou yal resevo ap pen de l'instruksyon. Mem jan, si la ou ki kwen nan agrikilchou Zon ke kwe nan produksyon nasyonal, yo pasi semen batay prese chak zyo pou mette dlo nan kanal pou ou mwen kapab a fe plis manje nan dezama pou mwen kapab manje e fe pwe, yo e ka fe kwe. Yo pa gilwa rete sou konti eta eva gya deportasyon kap fet tayo, yo bay boke kase, yo bay plis anvito pou yo kontinuye travay poste yo we prake pou yo kapab ven manje e yo. Yo rapple depi yon bon boutan yo te kon na fe banan pou yo te vwe ven nan peyi letranje, ebyen yo di ya pou goumen pou yo we se si yo kap pran an. plasyon nan e, e produksyon nasyonal la, malge il paret tre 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 difisil, e kesyon insekwite api gen vou konsekans sou travay, ki ap realize nan dezam. Si nan ap rap posyiv avèk informasyon nan ap kite dezam, pou nou tuk avanse, pou nou tou ale nan katriyem seksyon, machan, nan katriyem seksyon ati rije la ati bonita nan, nan savan awosha ki, ki preal konduin pou la gen sou machan de salin, pos yo gen produksyon ansam, e ben ap zio machan de salin ap kati pou ap konen de situasyon prezifisil, soto nan limit katriyem seksyon nan gen hat, e ben moun yo dezen ki te espasa net, ebe moun yo anvi etounen la kayo yo nan pi moun, yo anba yon anba solek, anba la pli, se la ki yo demi anbagaje yo, de se pou sa ki yo anbi otorite yo, ki sa ya pritande pou moun etabli sekirite nan kominoti ya pou kapab bin vive, vi nan man yo nan kominoti ya, len toutan ki te machan de sa, len nou toujou fon kout je, fon kout tet, sou komin leste, anpa san pa baye bat yo, nan ka fousa yo gine l E, tou, e ben ap di yo moun yo bezè trè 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 brudan chak fwa ki ap pointe kafou sa, li pare trè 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 difisil, e yo ka vitim se yo deside alpase nan espase sa, poske bandi kokorat san raje, pa chome menm jan, bandi bas gen kifyo pa chome, e nan perimet kafou pe, yo pa sorti sou kafou a, men yo toujou an, nan wout jade yo, an de dan, ya kid nan pe moun ki vin nan jade, e lanse kout bal sou moun kap travese sou route nasyonal nimeyo 1 se met kok de veykon chak fwa ki wap franshi limit sa ou sou pavikon ou se ou kap wèl nap rive nan site de lè di bada san ou goun naif pou nga de ki jan salive pou mater nap diyo tout aktivite ou ap fonksyori kon sa doa nan site de lè di bada san wap jen choufe taksi motosiklet choufe kamyonet kap fè moutè desan si machan yo deja ekspozi diversan prodjou ke yo genye pou fè echange avek moun kap binachte elev yo deja pren direksyon pou yalri se wap pènde C'est à cause que la police a toujours pris dispositif nécessaire pour contrôler ensemble Axe à Poyo. pou empèche aksidant ou tche choto chou fèt aksidant ki kondjou nèpot ki jan nan site de l'indépendance la. Et la bise ou foukou, gen yon divers avwa ki kontinuè ap levè ap levò, yon sa ke gen, viv ansam, lansè preske nan tout peyi ya, ebyen si la yo ki te kont organize mouvment le ka di met Fritz May ak met Joubet Janit, yo mande populasyon pou yo rete e vijilan par rapport avek sa kak gen la e vey an ou vey an ba, e yo semente 7 fois, 17 fois, ansam materyel ki prezen nan depat relative ou di tou pa gen do a deplase, poske si yo deplase, moun myopkal moui pa ban, pa paket, an ba exaksyon bandi ki nan de patan la tibolite, et toutfwa, le fèk onè malgre blendè ki la yo se defile ki ap fè sou e wout dat nan vil Gonaiv, men jan ya fèl sou wout kafoupe ki pa deside potè se kou avèk populasyon men toutfwa ki yo deplase situasyon kabine Moun kap viv nan nivou depatman la Tibounit. Yon nouvo e komiser precipal instale pada wiken na nan nan nivou depatman la Tibounit, se Eliezer Luysen ki remplase Philippe Juste ki te genye an pil denonsyasyon ki ta fet kont li pou moun ki ta genye relasyon avek bandi koukourat se rasyon selon divers sitwayen nan site de depatman sa so, ki te kon apote ansam denonsyasyon sa ou foukou. Voilà, c'était ensemble information. Moi-même, Désir Vénès, t'es Louis Poté pour équipe Taxe 609. là avec à toutes les euh, amis internautes, téléspectateurs, téléspectatrices, auditeurs, auditrices qui blanchaient tout partout. Pas à s'oublier, moi, c'est Désir Vénès, Neg, Thierry Viela, Tibonite, Côté Jean-Jacques Dessalines, tu fait Neg, voler en bas de carabine. Malheureusement, l'État a livré espace ça. Hmm, pas de problème, nos garçon. Merci beaucoup. Depuis que évolution pas de journée, pas hésiter à hésiter mettez mettre nous au courant. Merci beaucoup. Merci, Merci, Merci à toutes les amis internautes. Bonne journée. Bonne journée. Marcus, bagay la komplike. Komplike? Non. Aton, se pa retire polisye yu tag yo, non? Ki problem. Me mm -hmm. se mette prinsip sou yo. Pas se retire yo, na bezon lot. Me se mette prinsip sou yo pou yo fet ravay yo gen pou fe apou de bon. Pas se retire yo, la al mette yon yo lot kote. E men mouvman yo brelve. M'akus, se bagay ki di nan la vi pou reti, ou vou lè nou espas, ou vou lè nou lot espas, e pi se men baray. Se fosel pre responsabilite la nan, nan espas kote li ya. E, goun lot baray pou nou kompren. Koun ya nan nuit pou moun abou le karotchou fè manifestasyon, kote ta di ojans nan. Esko kompren zè ya? Lese pou yo populasyon mèd fè sa ovli. Men, kite populasyon, ta desi de soti, manifestè pou tout bose, mèm la polisa ki pral pousse yo gazi. Men, e, si popilasyon vle manifeste, eske la polis ap kaken ben, ba kwen non? Mwen, bon, a chak fwa... Popilasyon vle manifeste tout bon vre, la polis ap kaze rak. Mwen, bon, mdakon paske popilasyon plis pase la polis. Mwen, mdakon paske popilasyon plis pase la polis. Mwen, mdakon paske popilasyon plis pase la polis. On, on, on fout le très dense de monde qui prend la rue, oui, la police a obligé de bras croisés ou bien l'entraîner en manifestation en tout. Parce que la police a pris ni côté à ce moment-là que fait partie de la population. La police a monté carrément danser tout le bagage. Oui, je comprends ça. Sodia, so c'est la vérité. Mais, côté elle la compliqué, yon pas qu'on mm. veut mm. limiter car ou maquille, à dirigeance. Mm. Mais comment faire la population faire faire manifestation? C'est que, ou tout reste pour la police?

Donk taler, mba se jowel ap fon sitan tout pit si, fon jere sa bon. Mba se pon jowel, mispeke jowel. Mba se pon jowel di meskel prale nan investit. Bon, la besi yi gade. Siuman lalget ap pran dejen li pou, pou l debake. Mba se fon get ap prati dejen pou beto korek. Jouni ap longou an kis. Apil. Jounen. Oh, jounen. Mwen mwen mwen. Sò so, so, jounen. Goun ap tò de adou. Jounen historik. Non men. Et... Tout bagay toujou historik pou politisyen nou yo. E jounen sakap historik. Pase gari koni di li men, li pap fon pa. Aki sò kon mwen nan bagay sa. Mwen koni di la pi red. Li met not deyon. Lekri responsabres nasyonal. Se ti not ti not. I goun lonek. li tal chè chè siye kontra bagay sekurite ki la. Bon, wè lonti jò komplike. Lè gang yò mèm yò di yò ap foule beton an popilasyon an baylari ya, e lame la polis plus lè dirijan yò pral toke konyo. Bon, ki avni chèf polis la la? Joël la? E, mba ka joun Joël, li sonen san repons, e, mba konen sakpase Joël, e, bon, mba se la pren ni kont, petè la femsi, mba mm -hmm. e, se li sonen, e,

L'APCHECO est extrêmement important. Après ça, pour nous, immédiatement, quitter Port-au-Prince, traversons traverser le plateau central pour nous connaître comment la situation est ensemble avec la hausse. Mais mm -hmm. extrêmement important mm -hmm. pour nous connaître qui est l'avenir, qui chef-police. Mais attends là, Makis, pour nous, oui? qu'on y a les les nous sécurisent dans tout acai. Mais c'est quoi la politique dans le pays ça? Même dans tout acai, oui. Car il n'y a pas de quartier. Et en bas problème a vos tout côté tout côté problème problème oui. de côté oui donc c'est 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 ça pour mono connaît c'est que l'onomé où on qui alors ces gens là en général yo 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 aller donc qui déboire onomé très bien tout le monde d'accord mais c'est même gens tout le monde d'accord tout pour vous aller très bien Et, E sebe semen baye la. Hop, hop, wè. E mese salte, gari koni. Yo te nou, te moun, pou wè. Mwen, e, e sa, e sa pou nek yo kompran. Sa di a telman vreman küs, ou te pase nan ti pot pou rentre. E, e pi fasil, ge pi chans pou pase nan menm ti pot sa pou soti. Sa ka pa brive ou, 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 ou femye, wè. Oui? Nou ka kompran sa. Nou mm -hmm. ka etone le moun. Nou klesou sa. Mè, mè, Lora loun premye minis ki te ge dosye la jistis. La jistis, wou mè sè. Mandade yo, epi nou chwazi flos li pou li. Mpa kon sa, si se se pou li yo chou da avèl, mpa kon. Dezyèmman, tou moun yo pa realize sa tou. Sak te ka fè fos garikoni lan li k fè fe fè fe bles li. A savo, yo te fote garikoni komon nek ki pat mele nan yon lan dupi 12 an. Mè dupi 12 an, tou garikoni pat jaman tenan, bem 30 joul pat jaman fè nan peyi ya. Makus, makus, nou te di sa la deja. Nou te di sa la deja. Pwè mdou bagay? Imaginò pou kantite problem a iti konen pa de 12 denye ane yo. M mm -hmm. pa kapron moun ki te nan l'espace epi m just drag li m di lret la deson nan peyda iti, no? Sou ki baz? Mm -hmm. Ka rikon ni pa konen reality. M ka koupren. Ou a gede moun ki nan diaspora? A se... Pabli ye le soti nan Djaspora. Gede moun ki nan Djaspora ki vreman rete konekte ansam avek sa ka ouais. pase nan peyi d'Haïti. Anpil, anpil, yo anpil. Yo anpil. An Men gari koni pat fokus nan kesyon Haïti. Oh. Se nan asyo zin. Sa a, an fèl dit apregle. Sa an fèl diteresel. Joun diya, efektivman. Gede moun ki nan diaspora ki vreman interese pou konen ki desisyon ka pren, ka fe de mash nan Nasyon Zuni, etc. Si son moun konsa ki te vin, pa tap gen problem, pase nou pa ka mette diaspora deyo nan sa ka pase nan peyi ya. Me gari koni pat fokus sou sa, el telman pat fokus makus, gede deklarasyon moun fe, gomoun mwen toujou dim sa, premye parol selik sou tab. Wè, mm -hmm. ou vinon kote gomoun ki pouson parol bla wapre sa ldo ekskwiz, bon, pou ka toujou aksepte ekskwiz la, men lte gen pou lte do li kanmen. Premye pawol se lik sou tab. Ou leve mate, on di, ah, nou ta manjonti espageti bien gresse. Ou je nou banan, ou manjel, men se pat sa ki te nan may. Ou ka peze ke wave pasko page mwen pou fe espageti gresse a se banan nou jwen. Me kou la jen nan mou ma ki sou kon sou pral fe, espageti yo pral fe. Kwa m sou vle? Oui. A se, anvi sa, fok ou pa sel. Garikoni te deklare job an Haiti pa interese sel. Et puis, au niveau tout, mm -hmm. on nous comprend à, à s'il démissionné ou pas. il y a démissionnaires. Tout comme les autres ministres, c'est ça lié. En principe. Parce que, il y a trois niveaux dans le là Il y a un principe, il politique, il y a un moral tout. C'est comme si, je n'ai pas cet aspect moral. Je ave m'aime avec confiance. Je m'a bien vivre avec ma confiance. Mais automatiquement, que y a un combat, qui passe et qui fait pas ans nous. Et puis nous dit nous quitter. Dis-nous dit nous quitter, c'est entre nous nous dit nous quitter. Les plus facile pour nous retourner. Mais depuis deux ans qu'étant nous quitter. Comme si toute la république étant connait nous quitter. En cachette, en cachette, en cachette n'appelle. En cachette. En cachette. Oui, c'est oui. avait dit que c'est extrêmement difficile pour nous l'aise pour nous retourner. Non. Pour l'autre aspect politique. Donc, on pas assez forces pour jeter ces PTA. politik se rapor de fos. Sou pa gara se fos pou jete CPTA, CPTA pou itilize fos pal projeto, e gade sa krive. Ta le ajo el dil, men pa prete atensyon to pavel. Moun ki vi n pwemye minisan la, ki se Alixizye Fizeme, se etajou ni n sorti, e se nan menm Joulevin, yon tout baget an fet. Hey, si oui. Se etajou ni n sorti, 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 se etajou ni n Depi ton, bon, pranou danye ton, yon mwen te kontoujou wè, Alix gen tit, Alix gen tit wot ke l ap fèt anzantan. Mwen te di kapi kondekte, mwen koun ya la, se pou ki reziltan. Mwen se reziltan mwen ton. Pase chanjè, chanjè a minis, bourè a minis, remplase a minis, nap fèt lè suivant nan minis. Mwen te chanjè sa, yo te chwazi, alò, Alix zi zi fize mè, se te favori nèk yo, pasè pabliye, lò de e vot ki tap fèt pou kon ki eskapin pou yon minis sa, se te mè se k te favori. Li te get an ap kouri tout kote se misèk pa l'Premier Ministre, Alixis Diefizeme. Se apre, e blan fon pale, kek sektèr fon pale boutan de gari koni tout moun votel. E goun lèk aprive, fòk sepe te adi, ki rezòk fè de tout te vote gari koni nan jan ou te votel natou. E me, sel la bagay la bagay l'komplike ya. Gòpwen? Sel la bagay se se la bagay l'komplike ya. Alixis Diefizeme, se papal yo konen. Se papal ki te ansen depute Petionville, Bon, pli moun di se ton moun deputé, se ton ek poche. Aki sa, moun ton parti politik ta de, mè ton politik vini. Eh, papa, monsye, te responsable, CNDDR mm -hmm. sou prevale an realistik ton bon travay. Mm -hmm. Kont gang yo. E so, nèkite gen sensibilite pou... Tout kap a el ap fè, se te toujou, fòk gen sekurite pou gen investisman kpèt, fòk gen sekurite pou gen stabilite pou gen gribay ge ak ap fèt. Mm -hmm. Tout sa yo se eritage, papa, monsye, mè, Alex, pou ko jan mokupè anè, non. politikman. Bon. Alon, Tizye, eh, pou politi jen eh, politikman? Moun eh, mzou, yo te chwazi garikoni soubazi sa toui. Ansiye di valieris. Pa, eh, pa garikoni. Oui, men. Dè e ke se pa men, se pa men mouman, se pa men realite eh, ya, se pa men vibe la, se pa men tan tou. Men, nan la rui, a ou te tonde, dok anso ansiye di valierist. Eh, oui. Garikoni. Garikoni dame... pa e ne pas un nom politik. Garikoni li, li pa gen politik nan li. Son fonksyonel ye, ne pa dijon virel ou tonel, son teknis el ye. Ou koun ya la, kesyon ma pose, kesyon ma, kes ma pose, sou ki base sepe te ate chwazi misi. Ase fwa ou ba nou, nou, sou an, ki base yo te chwazi. Ou koun ya la, gen sa sepe te ate di ya, gen sa mm -hmm. n'pense ya. Sa sepe te ate di ya, se ke yo te chwazi, paske son e ki neutre. Ki te gen kektenl paran, mele an enan pe ya, mm -hmm. e pi son e kin gen Experience Nations Unile ka vini koman teknisyen. Mm -hmm. Marcus. Gen sa m'pense mè mèm, se ke mm -hmm. Négocié choisi Galiconé en réalité selon eux-mêmes pour pas aucun parti ou bien représentation de parti qui gagne un avantage dans le pouvoir. Marquis. Ouais, moun ki net dans le pays ça, elle pou pipé. Même dans le ciel. Même dans le... Même oh. dans le ciel oui, qui ta Mexique un qui très clair. Les bon Dieu oui. t'a chassé, selon ça la Bible dit. mais met de Satan Nous laisse à pour Satan, c'était un des lumières. T'a un groupe d'anges qui t'a dit directement dans mi-temps même honnête, y pa ni pour bon Dieu ni pour ni pour les fait. il a geyo dan l'espace. Ase, fòr goun pozisyon nan la vi. Ou a moun ki net la, nan peyi da iti, yo, yo pi mal. Sò so a ki net ki pa brek lan yè. Suf bien pou wè. E. Goun seri de moun ki toujou net, yo ap ve apre, chak ou ekip neg nan opozisyon, finje ton gouvenman pou yo al nan tranzisyon. Yo toujou net. Yo kon tout sa kap pase. Yo pit ret mò de soufle. Yo setan moun de moun da. Yo bay pou vwa akonsey, yo bay opozisyon akonsey. Yo la, kelke so a jan bagay la panche ya, yap chita yo mêmes c'est même j'ensemble avec un groupe nèg dans le secteur privé OK yo toujours là yo nan mitan yo même yo a suivre le secteur privé a tout c'est li même qui rate monde souffler dans le pays d'Haïti ouais mm. en même temps y a le gouvernement y a financer opposition la ces élection ka pale yo financer tout candidat yo pa gayoun comme si on dit c'est ça m'a kembe ça pas pour moi yo financé tout avait dit Jean viré lui même yo, yo a nan pouvoir moun qui net là c'est li pour piper Préférez-nous, te goûts, qui t'es venu là, nous connaissons, qui t'es sorti en bataille, chapelle politique, au moins ta bataille pour faire l'honneur et, et parti politique. Même pas ça sektör... nous tombe là, franchement. Terme secteur privé, peut-être on en a fait un débat plus long sur ça. Mm -hmm. C'est nous pour recréer secteur privé tout bon, parce que n'y a pas que nous ne nous pas nos comptes. Moi, même si ma fais business dans le secteur privé, je ne pas obligé dans la classe bourgeoisie pour dans le secteur privé. Donc, secteur privé, il faut vraiment qu'il y ait des gens qui sont capables, qui ont des moyens, qui aiment des pays, qui pour organisé en façon pour que ce secteur privé a même qui poté économie pays. A. Bref, vous nous trouvez sur Gary c'est que, il y a un aspect politique là, aspect là mais il y a un aspect principe là tout. Gary Kony connaît très bien que, et en principe, l'autorité qui nomme là, c'est lui-même qui a révoqué. Mm, ça, c'est sûr. Bah, cherchez à... Gary Kony évoque, bon, équipe communication l'évoquer question constitution bon même pour Garikoni bon sa constitution on vient faire là pour job constitution bon constitution, constitution de, en vacances qui t'aime constitution pour t'faire vacances là sa constitution vient faire là parce que si t'es te sous sous base constitution Garikoni connaît pas ta place c'est ça le problème non pas tabler CPT pas tabler Garikoni vous n'avez pas qu'à signer CPT à Garikoni vous n'avez ou bien équipe communication le dire ou c'est sous base et c'est base constitution tel bagage doit faire ou bien sous base accord ou accord qui va même publier E se soubaz sa, mèm yo te nomen ga ikoni, non, soubazon akor pa mèm, alo pa mèm soubaz akor, yo viole akor la pou nomen ga ikoni. E koun ya la, le so de sot la pa profite ba ga ikoni, gen plè, e se sak fè ou di moun yo, se pou yo defon prinsip. Toujou defon prinsip pou pa led. Wala wap defon prinsip, kelke que swa moun ki vin paret la, yo pap, ou pap gen attachman avèl, parce se e prinsip wap gade. Moun prali, moun ap vini, debi se prinsip wap gade, ou pap jom led. Bon mzou bagay ma ki. Zou kon kon kote film nan pral bel, ou ka sezi wè, man dasa ou te floch la. Ma kon nan ki fospe di ou te lagit. Yo al ral el yo vin mette la, ou di gariko nou pral la jistis wè. Oui. Nan men si gariko ni pa fe, gade, si gariko ni, gariko ni ka arrive nan sityasyon, se l pa range kol yo ka arete l wè man. Ah, sa ke posib nan peyi sa? Yo ka arete, msè, vreman. Po se ke otomatikman, gariko ni al apye sou sektè yo. Men sektè otomatikman mm. ou fin dezine moun yo. Sektè yo pa yon pouvo anko. Jodi a la Morije chal pa gen pouvoa sou Vertilè, non? A komente yon de se mpa gen pouvoa sou Louis Gérald Gilles. Jodi a Louis Gérald Gilles, Emmanuel Vertilè, Smith Augustin, mpwantou a sa ou ki gen nou si te nan skandal. Mm -hmm. ki, ta, ki pata dwe la. Men pwantou yon nan CPTA, se konseye prezident ki ou yo e, yon pa koman rad e moun ki nan akot. Moun sa ou <laughs> se nan tande, men bien sur. <laughs> Par la gen le konseye sa wakil. Yon pa ofisyel, <laughs> non, men se vre. Yon pa ofisyel anko. A komente yon pouvoa men prezident. <laughs> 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 Sa ba fè de ou moun prezident? Non lò lò mèm prezident? Ou pa ofisyel? Non lò lò mèm prezident? Pase... <laughs> Eman eh? e kofisyel e la. Eman kofisyel ma... e sa so ou lè eleksyon. Demè la, pep la gen nou a di se ma kousi prezident. Men eske ou <inaudible> ki pep la fin di m prezident? Pep la pa ofisyel lò? An gite sa! Ma gite sa an gite sa te de! M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale... <inaudible> Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou wevoar.